m vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se vre m gon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Pa janm vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se vre m gon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Ki moun sa? Ki moun sa? Se mwen Kouz. Ah, Kouz. Kouz. Dat m ap fòme pòt sa la, ou pa janm reponn. Kòman w ye? M anfòm wi. Lè sa a ou la. Ah! E pa avèg la menm k ap mete m 105 souf pou m vin kote w, pou m vin wè w, si w pa gen yon pwoblèm, si w pa fè yon bagay. Chè, m pa kache di w, m manke mouri la. Sa w gon swe konsa? Mezanmi pitit, kouz, si m ta di w, pandan w vini w frape pòt sa la, nan rèv mwen te ye. Kote m wè Wendy vin di m batay la pa pou kont mwen. Oh! Li ansanm avèk mwen. Epi se la a menm tou ou frape pòt la. Kòman batay la pa pou kont ou a? Se sa k fè m di w, m manke tiye w la a. Pou jan w frape pòt sa bow bow bow. Mwen m panse e nèg yap bay pou Flo a ki vin reveye m nan vye rèv lan la. Epi m tou kanpe an aksyon bon ou konnen kòman bagay yo ye pitit. Jan bagay yo dwòl nan men nou la. Epi Flo sa menm menm li pap ba nou vag. Flo soti pou l touye nou. Jan w tande l la. Flo sa pa vle kite fanmi an pè. Ou konn bagay sa banm pwoblèm. Avèg la pa janm sispann kriye non mwen byen di. Mwen m gade tan pou m konnen m pa fini avèk nèg yap rele Flo sa kouzin ki fini ansanm avèk lavi zanmi m byen di oh. Avèg la Tèlman kriye pou bagay sa, ou konnen l malad nan je men ou vin la wap pale de sa fèm kriye. Pa kriye cheri. Pa kriye Bondye ap ba nou yon solisyon avèk dlo sa, pa fè sa. Pa kriye. Ou fèm kriye Fabiola. Pati byen m di ale kitem. Ou fèm kriye pa di sa. Pa kriye. Bondye ap ba nou yon solisyon ansanm avèk Flo. Ou wè avèg la e konsa l tap plede kriye men m soulaje li. Pa kriye tande cheri. Kote la m fini. Pa kriye, pa di sa. Oh Bondye, zanmi, Bondye ap baw jistis ou. Li toujou avèw depi l fèw wèl li toujou ansanm avèw pa kriye ok. Bondye ap ba nou solisyon avèk ou. Bòs mwen, sa yap fèt menn? Eskize wi sa m pral kesyon m pral poze la. Bòs mwen, on avèg ou pral wè menn. Imajine w mwen chanpay, flè. Sak pase menm? Ou wè avèg sa? Kè m fè m mal pou li. Ou konprann sa m di w la? Sa k pase menm? M pa konnen, m jis santi kè m fè m mal pou li. Enpòtan, ou sansib pou avèg la. Bagay serye. Ay pitit o, pandan w di sa, ban m tou rele di m prèske rive. Mèsi ou fè m sonje sa. Pa janm vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se menm kon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Pa janm vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se menm kon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Alo? Wi, se dòk la. Wi, m prèske rive wi. Oh, e vre? Oh, ebyen ok, m ap vini, m pa t lakay la non, m ap vini. Ebyen ok, m kwè ke dizès pou m rive w ap gentan lakay ou. Dakò cheri. Ok, mèsi. Dòk la wi ki rele l, l ap vin lakay la. Ou konnen l te di l t ap vin wè w. Ann ale. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Ak jan m vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se menm kon sèl kè m ti pa m nan ka brize. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tenten mesye! Granmoun sa pa fout wè nan je l, voye w voye w pou mwen, hein? Pa genyen granmoun. Anyen, pa gen anyen. Ou pa genyen fè, e pa ou menm m ap chache a. Pa gen anyen. Ebyen kanpe non! Kanpe! Kay tenten mesye, ou fin frape m epi ou vin kouche atè a. Sa se granmoun sa la? Alo. Granmoun sa k gen la? Mwen, manzè w t ap chache a wi. Pandan m ap pase anba a, nan wout la k pase nan ravin nan anba a wi. Wi, m wè l. E li menm. M t pase sou gran ri a, pa devan, w ap jwenn avè l nan wout ki pase nan ravin nan anba a. Mete gason sou w wi, paske manzè gen zam nan men li. Pa gen pwoblèm. Kounye a m sou w granmoun. M ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Pa janm vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se vre m gon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Pa janm vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se vre m gon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Tribilasyon, m ap sibi yon tribilasyon. Pa janm vle soufri yon jou pou m pa sikatrize. Se vre m gon sèl kè men ti pa m nan ka brize. Kòman w santi w la? Ou on ti jan, oubyen w santi w byen? M pa ka byen, ki kote m wè l pase pou mwen? Lè w te gen de zye ou te konn wè pou w tande moun ap pale ou pa wè vizaj pèsonn. Ou pa ka dezespere, aprè tretman an n ap wè sa Bondye ap di. Konnen operasyon an poko fini e lè nou fin e retire bagay yo ki nan zye w la epi pou nou wè sa Bondye ap di. An palan de sa, dat dòk la te rele w la, se nan rèv ou te ye oubyen m pa t byen tande? Ah, ban m gad kilè l ye la. Li rele m on bon ti moman vre. N ap tann li, li pa ka ba nou manti paske li di nou l ap vini. Hello! Oh! Hey! Dòk la! Kòman w ye? M pa pli mal, cheri, Oh, m t anvi wè w wi. Kounye a n ap di, ou genlè p ap vin ankò. Oh, m pa t ap fè sa. M tou rele nou, ou pa janm vini. Bon ti kado m pot pou avèk la. Mèsi. Men pote kado pou ou. Talè, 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 talè. Men yo pote flè, yo pote, sa sa ye la dòk la, chanpay. Wi, chanpay. Ay, yo pote chanpay pou, genlè gon bagay ki pral selebre. Kòman w ye dòk la? Ah, oh, chita. Sista, kijan w ye cheri m lan? Mwen byen gras a Dye, m trè trè byen. Sèlman fè nou wè paske w vrèman manke m. Nou gen lontan nou pa wè vrèman, m anvi wè w. Di m non, sa nou regle, kòman w avèk Ah, nou la, ou konnen, n ap swiv. Depi aprè operasyon an, ou pa prèske wè m. Se pa fot ou. Ou pa gen tan, nou konn sa. E ou menm avèg la, kòman w ye? Pa m pa byen, m ap swiv. Oh. Avèg la, anfòm? Enben, m ap vini wi. M gon bagay m pral dèyè la. Enben, ok. Bon, m mete la pou ou non. Li p ap ban mwen l non. M ap ba ou l, men fò w brinde avè l mwen. Hein, pou kiyès? Fò w ta fèmen pòt yo. Si Flo pase la, l ap pran. Oh, kot Flo pral vin jwenn bagay sa pou l pran? Jis kote sa nou vin, nou soti kote n te a. Mwen depi Flo vin la, l ap jwenn avè m. W ap pale m de Flo. M pa konnen. M ale, m ap vini. Kiyès ki Flo? Oh, pa la. Oh! M ap gentan pran zen Flo sa. Ok. Flo sa pitit o, tèt chaje pou fanmi nou. M ap vini. Avèg la kòman w santi w? nou rankontre. Ou gen zen pou mwen? Depi lontan m renmen zen. Jan m renmen zen. Ebyen dakò cheri, dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Enhen. Ah, ah! Oh, mesye gade koze. Oh, sa k pran w la? Gade koze. Gad jan m sezi, mesye a manke fè ke plim menm tonbe. Sa w gen la? Kote w soti? Ki moun ki voye w? Se pa Fabiola? De ki Fabiola w ap pale m nan? Gade koze. Tande m tande m. De ki Fabiola oubyen Fabiola konsa m pa konprann. Ki moun ki rele Fabiola gade yon koze. Nan ki m pran la menm. Èske w ap ban m pèmisyon pou m eksplike w kiyès ki Pale pale m ap tande w men ou pa yon chimè ou ake manchèt poukisa la epi w vin peze dèyè kou m poukisa? Sa k pase w? Cheri, ekoute m byen. Ou wè Fabiola sa w tande a? Eh fò ti ekate m tanpri. Fò ti ekate m. Fabiola sa a, li gen zòn nan sans souf. Pa gon timoun ki kapab grandi. Depi timoun nan fèk fèt, li souse l. Fabiola se yon lougawou li ye. Epi yon lougawou pral fè jistis avèk pwòp men w, sa k rele lougawou a? Mon amour, ou wè sa m t ap fè la? Kisa? Tout gason vanyan nan zòn nan E kijan w fè konnen moun nan lougawou tout bon vre? Kijan w fè konnen? Se yon bagay ki klè, manzè fè l klè, tout moun konnen. Ah bon? Sa yon lòt bagay, men m konnen lougawou, yon moun ka pa renmen yon moun, li di l lougawou. Ki vle di nenpòt moun ki jwenn li an, y ap tiye l. Ah bon? Epi kounye a se mwen ki pral pase nan plas Fabiola. Malerezman, m regrèt sa e m vle mande w eskiz mon amour. Paske w pa merite sa. Ah. Ou wè si m te gentan rache yon branch. Sa w di w pa kanpe pou m? Si m te gentan rache yon branch cheve nan tèt ou, m kwè lavi m t ap fini ti bout pa ti bout. E m t ap kondane devan lòm, devan Bondye. Paske yon bèl moun tankou w. M pa kwè w merite anyen k mal. Wi cheri m vle w konprann mwen. M kwè w tande m men m pa kwè M tande w, bon ou menm gen 2 zòrèy. Ou konprann mwen? M tande w. M poko konprann. Men m ta swete w tou pa fè jistis avèk pwòp men w. E m ta renmen wè w ankò cheri pou m mande w eskiz. Paske m kwè mande w eskiz jodi a senpleman p ap ase pou mwen. Ou kapab ban m nimewo w? Ou sot manke tiye m konnen w bezwen nimewo m. Silvouplè mon amour, sa frape m tou. M kwè sa fè m plis mal ke ou menm. Si m te gentan rache yon cheve nan tèt ou m kwè m pa t ap menm moun nan ankò. Silvouplè, m gen yon bagay pou m di w. Bon. M pa vle w pran l mal. Si se ou ki swanye m, ou gen yon bagay pou di m, ou pa ka di m yon bagay k ap mal pou mwen. M ap tande w. M pa vle pou panse mal de mwen. M pa vle pou pa kwè nan sa m di. M pa janm fè sa nan lavi m, pa. M toujou bay yon moun kredi. M gen dwa pa kwè yon moun a 100 pousan. Men depi lè zye m te bon, m te toujou konn bay kredi. Ou konnen, depi lè ou te vin konsilte, tout lè operasyon, m gen yon santiman ki trè fò pou ou. Ou konnen mwen, mwen avèg la. Ou renmen m? Wi. M ap ba w nimewo m, men ou fon ti kanpe twò pre m. Pa gen pwoblèm. M ap ba ou l. Pou m wè si m ka fon ti konprann. Eseye konprann mwen cheri. Ou te kapab nan menm sikonstans sa m ye a, ok? Dakò, m tande. Vrèman gen lougawou vre. Kijan w rele? Kasou. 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 Sa fè m mal anpil Kasou, men m kontan rekonèt ou. Non pa m se Flo. Dakò. Kasou. Prèt a Jezi. Pòte kou nan lari Kasou. Ooh gade kote Bondye voye pam nan. Waw map tann li rele m vrèman apresye l. Fason l admire m se ah extraordinaire. Baka, m pa panse w te ka di m w ap vin wè m pou vin pase m nan jwèt. M panse si w ta gon renmen, se pa pou yon moun ki avèg, yon moun ki enfim, yon moun ki pa ka itil ou anyen, ou ta di l ou gon renmen pou li. Se koulye a m wè depi w avèg nenpòt moun ka betize w. Avèg la? Bon m di w, avèg pa vle di ke ou pa. pa dakò, bon, avèg pa vle di ke lavi w fini pou sa. Nenpòt moun ka renmen w moun jan w te ka ye. Pou mwen menm, se yon moun ki mouri deja, sèlman m poko antere. Gen moun ki pi mal pase w. Men pa janm dekouraje ak lavi. Epi renmen pa gen rapò avèk sa non, renmen se sa w santi. Se santiman li avèk la. Imajine w, kijan m pral asèpte pou m di w, m pa wè w, m pa janm konn wè w, sèlman m al lopital, ou swanye m, m pa konn ki moun ou ye, m pa konn si w wouj, m pa konn si w nwa, kounye a m pral asèpte pou w betize m nan eta sa. M p ap renmen w. Ou gen dwa w pou renmen m, m gen dwa m pou m pa asèpte. Avèk sa, premye fwa m santi yon santiman pou yon moun konsa. Ou kapab santi. Men mwen menm gen yon tribilasyon k ap travèse m, sa p ap kite m konprann sa k ap travèse w la. Pa m nan pi di ke pa w la. Poukisa w pa ka eseye? Li p ap fasil. Ou avèg, sa pa vle di w mouri pou sa. Li p ap fasil. M renmen w tout bon. Mesye panse se pa ti chalè? Bon, menm lè m ta santi chalè, sa prèske pa anyen pou mwen. Ou panse depi kote bon? Oh non! M pa tèlman renmen rete debwaye. Ah, reflechi, ok? Ou ka eseye manyen vizaj mwen? Menm lè m ta manyen, kòman m ap fè wè w? Se sa k ban m tout pwoblèm. Se pa renmen m pa ta ka renmen w. Men pozisyon m pa pèmèt mwen pou m renmen w. Men ok, m ap ba w yon ti tan w a reflechi. Doktè, m remèsye w pou wè w vin wè m. M remèsye w pou tout jès ou yo. Sèl sa m pa ka fè pou ou, m pa ka renmen. Lensky on the way. Pou sa m fè fanm pase, m ta sipoze pran minòt. M antre nan kay kraze fwaye. Mwen fè yon sèl fanmi matlòt. Yo di m sesi, yo di m sela. San reflechi m fòk madan leta. Kè m te brize m anvi repare. Sa m te fè mal pap janm padone m. Paske se kè yo m te vin brize. Sa m fè kriye m te pwomèt yo bag. Tankou lanmè m t ap pouse yo vag. Gen sa m fin fòk epi tou m bay vag. Badman, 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 ah, ah, m anvi kite badman. Bad fanm, bad fanm, bad fanm, ah, ah, m anvi kite bad fanm. M anvi kite, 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 eh, eh, m anvi kite badman. M anvi kite, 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 eh, eh, m anvi kite badman. Vakabon fanm yo pa ka fini. M te di m love li men m pa t janm fini. Bebe ou konnen ke depi lotrejou a m pa viv alèz menm. Men sa k pase a? M ta vle pou w padone m a tout. Men si m di w m deja padone w, si m pa t padone w m pa t ap la jodi an. M padone w. Depi lotrejou m ap soufri. E m kwè jodi a yon lòt soufrans nouvo kòmanse nan mwen. Paske m pa pran di w mon amour. E m ta renmen tou pou w kwè nan sa m pral di w la. Cheri ou konnen mwen renmen w. Ah bon? Ou renmen m? Men tout moun ka renmen yon moun pa vre? Gen plizyè sòt de renmen ou ka renmen m. Bon, m ta renmen w konsidere renmen pa m nan diferan paske mwen renmen w m ta vle genyen w pou kont mwen. Ah! Sa yon lòt bagay. Mwen vle genyen w e m pa kwè doulè sa mwen gen anndan m nan w ap kite m vire ansanm avè l. Men m pa konprann sa pou yon lanmou gen tap deplwaye pou mwen konsa. Yon sèl fwa ou wè m deja. Men bebe yon santiman kòmanse nan yon segond e l kòmanse agrandi nan 2 segond, nan 3 segond menm li gentan anpil bagay. Bon si m ta pale w de minit jou menm, gen anpil jou ki gentan pase mon amour. Di m wi, w asepte renmen ansanm avè m epi w ap wè lavi m ap chanje, m p ap menm moun nan ankò. Jis, ou pa banm bezwen konnen kiyès ou ye, ke nou pa t vrèman pale, jis yon ka te rive ou fè m eskiz, m ale, men m pa konnen kiyès ou ye. M pa ka gentan di w wi konsa. Kòman m ta ka di w ki moun mwen ye? Non pa m se Flo, pa vre m te di w sa deja? Ok, sa m konnen l deja. Mwen p ap viv a manman m, mwen p ap viv a papa m. Manman m, papa m pa viv nan peyi a. Bon, pou byen di w, mwen se yon moun k ap viv mwen menm sèl. E ki lekòl toujou, k ap etidye, k ap prepare yon fiti. E mennaj, madanm, pitit? Bon, mennaj, madanm, m poko gen pyès. E m kwè tou, apati de jodi a, m kapab di m gen mennaj. A bon? Men, m poko janm tande yon gason di l gen mennaj nan lari an non. Tout di l pa gen poutan yo gen plis. Oh! M pa wè sa m te ka di w. Ki nan bouch ou mon amour, di m se wi. Lensky on the way. Pou sa m fè fanm pase, m ta sipoze pran minòt. M antre nan kay kraze fwaye, mwen fè yon sèl fanmi matlòt. Yo di m sesi, yo di m sela, san reflechi m fòk madan leta. Kè m te brize m anvi repare, sa m te fè mal p ap janm padone m. Paske se kè yo m te vin brize, sa m fè kriye m te pwomèt yo vag. Tankou lanmè m t ap pouse yo vag, gen sa m fin fòk epi tou m bay vag. Badman, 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 an an an, m anvi kite badman. Bad fanm.